jan w vini an la, se kòmsi ou vini pou m te pran menm. Si m te vle ouvè jan m pran, m t ap pran. M pa pran nan jan de moun sa yo. Merde. Cheri, eskize m. Gade neve, jan de moun sa pa mete w sou kanape m isi a, tande. Kòman sa, tonton? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm non, m prale cheri, dakò? Cheri, ou prale? Ebyen fò m ta mete w nan wout. M prale. E avan m ale. Cheri, ou pa fè yon ti antre avè m nan chanm nan? Fè yon ti antre non. Oh, bon tonton ap joure m cheri, ou wè jan l ap di m moun fini, ou vle pou m ret la toujou? Cheri, m konprann, sa fè m mal tou e w ap wè m pa reyaji. Kote w pral antre a? M pa gen pwoblèm cheri e. E. Bon, m pa konn si sa ap fè w semèn nan, pran sa pou mache. Bon, sa ta sipoze fè m semèn nan wi. M pa konnen, kòm tonton w ap joure w, li di w li pa vle w pou mwen, sa depan de ou menm. Si w vle kontinye avè m, w a fè m konnen. Si w pa vle tou, w a di m paske m p ap ka rete, dakò? Oh nyès, epa w bliye tonton w? Oh shit! Oh shit!